Bonjour et bonsoir, sa depan a kilè w ap tande videyo sa. Mwen vle di w mèsi, je tiens à vous remercier pour le privilège de votre temps. Aprèmidi a, n ap pale de yon peyi ke ni ou menm, ni mwen menm, nou tou lè de renmen, se peyi nou Ayiti. Men, genyen yon temwayaj ke mwen resevwa de yon Ayisyèn ke mwen vle pataje avèk chak moun. Se yon temwayaj ki vrèman ap edifye tout moun si ou tande l. Pran tan w e tande l byen. E fò m di w temwayaj sa fè m raple m de yon istwa ke m te li dan la Bib, presizeman nan levanjil de Lik, chapit 17, kote Jezi te geri 10 lepre, sèlman youn ladan yo ki te retounen pou al remèsye l. E sa, menm remèsiman sa te etone Jezi paske se te yon sèl ki te tounen pou al remèsye l. An nou kouri al tande temwayaj sa a, e m ap mande nou si sa fè nou plezi, si li edifye w, m ap mande w pou pataje videyo sa a a zanmi w. E se konsa nou kapab ede travay sa a mache. Ke Bondye beni nou e sonje nou. Sonje sèvitè w, pastè Sadrac, levanjelis Sadrac, li renmen tout Ayisyen dans le monde entier e li ap batay pou yo kòm yon aktivis tou. Bondye beni nou, pase yon bon aprèmidi. An nou tande temwayaj dam sa a. Mwen salye tout moun ki pral tonbe sou bout videyo sa. Mwen fè videyo sa pou m kapab remèsye Pastè Sadrac Cius. Paske aprè Bondye, si jounen jodi a mwen kapab retwouve m nan Boston avèk pitit mwen e manman m, se avèk èd Pastè Sadrac Cius. Paske mwen te fè wout la soti Repiblik Dominikèn, rantre Meksik, e Bondye fè ke Pastè Sadrac te tonbe sou dosye pitit mwen an ki trè malad. M pa gen mo, jan chante a di a, m pa gen mo pou m di Bondye mèsi, e m pa gen mo pou m di Pastè Sadrac mèsi. Paske m ap ba nou yon kout, yon kout nan tout temwanyaj mwen, temwanyaj mwen tèlman long, si m ta pran di sa Bondye fè pou mwen, jounen an p ap sifi. Men m ap ba nou kout temwanyaj. Mwen gen yon ti gason ki genyen 8 an. Li fè paralizi serebral. Donk li pa mache, li pa pale, li pa menm ka chita pou kont li. Mwen te pran desizyon pou m te pran wout lan ansanm avè l, pou m te kapab rantre Meksik, paske mwen te kite Ayiti, rantre Repiblik Dominikèn. Helping this ministry, the migrant ministry that we have all across the world. Thank you so very much. Se te zanmi w, frè w, pastè w, evanjelis Sadrac Cius.